Bonjou, bonswa tout moun, byenvini nan nouvo videyo pou jodi a. Byenvini tout bèl moun mwen yo. Byenvini nan nouvo videyo pou jodi a, ok? So, videyo jodi a se yon videyo ke mwen eksite pou m fè l. M te gen pou m poste videyo sa lontan, so m potko janm fè l. So, jodi a la mwen pote videyo ke nou t ap tann nan, ok? So, nou wè se nan chanm, nou m pa konn si nou ka wè sa, but m chita nan chanm nan pou m ka jwenn espas pou m mete sa m pral, you know, sa videyo a pral pale de li a, pou m ka jwenn espas pou mwen mete l, ok? So, guys, jodi a mwen eksite pou videyo sa, se premye videyo m ap fè konsa. Like, se premye, lè m te akouche Ayiti, m pa t gen chanèl YouTube pou m te fè kisa ki nan valiz lopital mwen, all that stuff. But, mwen vrèman eksite pou m fè videyo sa, paske nan videyo sa tou, se ap memory pou lè timoun yo grandi, tout bagay sa. Ok, so, pa bliye anvan w ale, abòne a chanèl la, pataje, kite yon kòmantè pou mwen, pou di m kisa w panse, ok? But make sure ke ou like videyo a, ok? Si w renmen videyo a, like li, abòne, and then pataje pou plis moun te ka jwenn ti videyo a, ok? So, nou deja konn ki videyo m pral fè. Nou deja konn ki videyo videyo jodi a ye, m pa bezwen pale anpil, nou gentan wè valiz la, ok? So, videyo jodi a se kisa ki nan valiz lopital mwen. Sa se lopital, sa se valiz bebe. Ok, sa se valiz bebe. Paske nou konnen se sou telefòn mwen m ap rekòde. M pa konnen si m ka fè ni pa m, ni pa bebe. But m ap eseye fè pa bebe a. Menm si pa m nan pa fèt oubyen m fè pa m nan nan yon lòt videyo, m ap eseye fè pa bebe a, ok? Kisa ki nan valiz mwen pou mwen al lopital, pou nou al chache bebe, paske bebe la, men bebe pa ka vini. Fòk nou al avèk bebe epi pou nou tounen a bebe ankò. Ok. Te gen twòp ekleraj nan premye intro m te fè a. Ok. Anvan mwen kòmanse avèk videyo a, anvan mwen di tout sa m gen pou m di, anvan mwen montre nou kisa mwen gen nan valiz mwen, m ap di de bagay. Premye bagay la, te gen yon videyo m te fè kote m te di pou moun ban m kèk egzanp, m konnen m poko akouche isi, pou moun ban m kèk egzanp de ki, kòmsi, sorry guys, m gen yon ankèt sou mwen la. Kòmsi pou moun ban m kèk ide de kisa w ka mete nan valiz ou, m te jwenn anpil bèl ide. Lè m t al lopital fwa pase a, m te make sure ke m mande nurse la, m te mande miss lan ki te vin, ou konnen ou toujou jwenn miss, m te mande l, li di m konsa, m mande l pou bagay photoshoot la, èske lopital la fè photoshoot, li di m non. So, m pa konnen. Sa pa vle di ke pitit la p ap fè foto oubyen p ap fè photoshoot, l ap fè, oubyen m ap fè foto, si m poko ka poste videyo pou m poste foto timoun nan pou nou. Menm si se pa figi timoun nan, men m ap fè nou konnen, paske lè timoun nan fenk fèt, ou pa ka kouri pran l, kouri lage l konsa. Kòmsi lè timoun nan fenk fèt, m ap make sure ke m lage yon foto pou nou ka wè ke tout bagay te pase an byen gras a Dye, paske gen moun ki priye pou mwen depi vrèman lontan. Ok? So, apre sa, m te mande l ankò, èske, kisa li panse, m konnen nou te di m, men m te mande l kisa, paske se yon nurse li ye, li abitye fè, li abitye akouche moun nan lopital la, kounye a m te make sure ke m mande l, kisa li panse ke m ka pote pou bebe a. Li di m pote rad, pote toiletries. Li di m, so, li pa t di m anpil, li pa t menm tèlman rete pale avè m, li jis di m, I don't know, just toiletries or thing like that, and blank, and I don't know. Li pale, men li pale vit. So, m deside pou m ale byen prepare, menm si y ap ban mwen, m ap toujou pran sa y ap ban mwen an, m ap vin avè l lakay mwen, but m deside ale tou prepare pou m pa manke anyen pou timoun nan, paske yo di yo p ap kite Gabriel soti nan chanm lan pou l al chache anyen. So, nou oblije pote snack, nou oblije pote dlo. N ap jwenn anndan, men ti snack, ou konprann, ti snack pou nou, nou oblije pote, and then, yeah, nou oblije al ak tout sa nou bezwen, paske malèt m fè a, m mete rad ladan avèk bagay pou Gabriel tou, pou li pa oblije sòti. Ok, so nou pral antre anndan valiz la la, se yon bèl. Yes, love. Daddy's not coming home. Daddy's working. Why don't you go wash your... Come in. You don't have to knock. That's my baby girl. She know how to knock. Li konnen pou l frape pòt la anvan l antre. Why don't you go wash Cry Baby? I'm coming back, okay? Ok. So, m antre nan bon videyo. Se sa k fè m te di nou ke m pa t ap ka fè ni pa m, ni pa Bella. Fòk m ta fè yo apa. Ok, ok, ann rantre nan bon videyo a. M p ap pran anpil tan pou m montre nou kisa ki nan valiz timoun nan. Sa se valiz, sa se valiz jèn gason an, yon bèl valiz. Li gen anpil pòch, anpil, anpil pòch, ok? So, m pral kòmanse montre nou sa ki nan ti pòch yo pou m rive sa ki nan gwo pòch la. Nou gen pòch ki dèyè a la, sa m gen ladan l, m gen yon ti sèvyèt ladan l. Apre sa, m gen yon ti kit. M pa konn si nou ka wè byen, men m avanse l dèyè. Ya, nou ka wè l la. M gen yon ti kit ladan l, ki se, kisa kit la gen ladan l? Li gen yon, nou konnen, li gen yon butt cream ladan l, li gen de, yon ti shampoo, yon ti body wash, epi yon ti krèm pou po. Epi li gen yon ti piti, piti, piti that wipes ladan. Ok? Sa se sa ki nan ti kit sa. M ap montre nou vit pou videyo a pa tèlman long, paske si l tèlman long, m pral oblije koupe l paske nou konnen sou telefòn nan m ap rekòde, ok? So sa se sa ki te nan pòch ki dèyè a. Sa se yon ti sèvyèt. Nou wè? Li gen anpil, anpil pòch. Apre sa, nou gen yon pòch ki sou kote a la. Valiz sa, ou ka mete l sou do w, ou ka mete manch lan ladan l pou w kenbe l kòm yon valiz bebe tou, si w vle. Apre sa, nou gen yon wipes. M di nou m ale avèk tout bagay, just pou m pa manke anyen. M ale avèk yon, m gen de kalite wipes. M gen yon wipes ki nan yon bòl, m pa ale avè l, paske li pa vle antre anndan sa. Apre sa, m gen Huggies. M ale avèk sa pito, ok? So, apre sa, li te di m pa bezwen vin a diaper, men m ale avèk 4 diaper newborn. M ale avèk 4 grenn sèlman, in case, you never know, ok? M ale ak 4 grenn sèlman. M ap tounen ak tout bagay mwen. Tout sa yo ban m lopital la, m ap tounen avèk tout, but m ale avèk ti bagay tou, ou konprann? Pou moun yo pa wè w ale avèk de men vid, ok? So, m gen lòt bò pòch sa, ke nou pral di mwen extra. Se pa extra m extra, m jis ale avè l pou si yo pa gen, mwen menm m ka tou gen, oubyen menm si yo gen tou, m ap vin avè l lakay mwen. Nou pa janm konnen. M ale avèk yon bagay pou retire, m konn pou retire bagay anndan bouch timoun nan, oubyen nen timoun nan, men m plis kwè se pou bouch. Nou konn sa sa ye, ok? Apre sa, mwen gen ti valiz sa, mwen achte. Sa e nan pòch sa li ye wi. Nan pòch sa, ok? Mwen gen ti valiz sa ke mwen achte l. Li yon kit li ye, yon ti kit. Kisa li ye? Li se yon tay zong, yon ti tay zong pou bebe a. Epi li vini avèk yon bwòs ki vrèman bèl. Bagay bebe toujou bèl. Li vrèman soft, and then li vrèman bèl. Li menm koulè a ti valiz la. Apre sa li gen yon peny ke m vrèman renmen. Bagay bebe toujou manifik. Apre sa li gen yon ti bidon. Nan ti bidon sa, m pa konn, m pa mete l sou bebe a lè l fenk fèt nan, but m plen l avèk chichi. Never know. M renmen timoun ki santi bon. Pou sa, m pa konnen lè bebe fenk fèt, ou pa ka mete bagay santi bon sou yo, but m renmen bagay ki vrèman, vrèman santi bon. Ok, sa se sa ki te nan pòch sa. Ok, kounye a nou pral antre nan pòch devan. M di nou m pa ale avèk extra anyen ki twòp pou timoun nan. Anyen ki ke m pa bezwen oubyen si yo pa ta genyen ki pa itilize. Ok? So, premye sa ou jwenn lè ou ouvri gwo pòch valiz la, sa se konsa gwo pòch la ouvri. Wè? Premye sa ou jwenn lè ou ouvri gwo pòch la, ou jwenn yon soft blanket. Ooh, it's really soft, guys. Ou jwenn yon soft blanket. Yon gwo soft blanket. Na, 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 na. Ou jwenn yon gwo soft blanket. Apre sa, m ale avèk 2 ti blanket. Ok? M ale avèk 2 ti blanket. Sa se papa l ki te achte l pou li. Se ti nounous li ye. Papa l te vle m ale avè l pou li, so m ale avè l. Sa soft tou, but sa pa tèlman soft, ok? M ale avèk 2 ti blanket. Really, really soft. Sa pa soft, but, you know. Apre sa, ann antre nan rad misye a. peu nan rad mesye a. On bagay m pral di nou tou, pa vin pou mwen nan videyo m yo paske m pa achte, gen moun ki renmen achte soulye pou timoun, pou ti bebe, m pa achte soulye pou ti bebe. Si w achte soulye pou ti bebe, ou gaspiye lajan paske ou jis gaspiye lajan, ok? So, sa m te di, m te di, bebe ka vin lakay avèk rad sa, like a homecoming outfit. M pa konn si nou ka wè l byen, ya. Li vrèman bèl. Li se on ble li ye, li gen ti tèt chat. Apre sa, ti pantalon sa. M pa konnen, nenpòt sa yo vle mete sou li pou l vin lakay li, m okay with it. Li gen yon ti pantalon ble. Apre sa, li gen yon ti chosèt ble. Apre sa, li gen yon ti, m pa janm konn non sa yo. Bagay pou mete nan men l pou l pa grate figi l, ki ble. Apre sa, li gen yon ti bonè ki ble toujou. So beautiful. Apre sa, li gen sa ankò ki menm koulè avè l. M pa konnen, m pa konn poukisa m al a sa, men ou konnen. Konnen manman. Apre sa, li gen sa ki ble. Mwen menm m te di li ka vin lakay avèk sa, oubyen yo ka mete l sou li. Sa se sa m pa konnen, ok? M pa konnen paske yo, m pa konnen. M jis pa konnen. Apre sa, nou gen dezyèm, sa se premye a. Nou gen dezyèm nan pou li ki se sa. Li vrèman bèl. M pa konn si nou ka wè l, li a bar. Li vrèman bèl, vrèman cute. Apre sa, nou gen yon lòt ti pantalon toujou. Apre sa, nou gen yon chosèt ki koulè youn nan bar yo. Li pa koulè toulède non, bar la se gri e ti jan ble. M pa konn kijan pou m ta eksplike nou byen pou nou ta byen konprann. Ok? Apre sa, li vin ak sa. Epi apre sa, li vin avèk yon bonè ki menm jan avèk outfit la. Ok? Li vin ak yon bonè ki menm jan avèk outfit la. Yes, sa se outfit number 2. Apre sa, mwen ale avèk 2 chat. Yo di chat? Yeah. Mwen ale avèk 2 chat. Sa se youn. Super duper cute, guys. Sa se youn. Mwen renmen sa anpil. M ap eseye fè vit paske mwen gentan pran anpil tan. Apre sa, sa se yon dezyèm. I like this one. Sa se yon dezyèm. Epi, m ale avèk sa paske yo di yo p ap tèlman met rad sou li. Y ap jis kite l konsa. M ale avèk yon sa. M pa konnen. Bagay m te achte pou m lave yo a fè yo santi, fè yo santi bon. Yo pa tèlman santi bon. E pou bebe, bagay m te achte. Apre sa, m ale avèk yon sa sèlman, yon blan. Paske yo di yo p ap tèlman kite rad sou timoun yo, y ap retire yo. So, sa se tout outfit m ale avèk pou li. Apre sa, m ale avèk yon chosèt, m ale avèk 2 pè chosèt kòm extra pou, m pa konnen, m ale avèk 2 pè chosèt pou si l bezwen. Apre sa, m ale avèk yon swaddle, m pa konnen si se konsa yo di, bagay yo mete 2 ti men yo epi yo fèmen l. M ale avèk youn ladan. Apre sa, m pa konnen si nou konnen, si nou konn itilize sa, mwen menm mwen itilize li. M ale avèk sa. Ou wè l sanble yon jip. Ou ka wè l sanble yon jip. Yon jip, men li pa jip non. Li se yon bagay ke ou itilize pou mete sou car seat timoun nan. Anlè car seat la. Ok, so, ou ka mete l nan kou w tou lè w nan piblik. Si w pa vle retire tete w pou deyò, ou mete l nan kou w epi pou bay timoun nan tete. Apre sa, m ale avèk sa. M pa konn si nou ka wè l byen. Yay! M ale ak sa pou yo ka pran footprint timoun nan. Pou yo ka pran footprint li. Apre sa, pou m ka ekri non l, Steph, anba la. Epi, mwen gen pacifier, m pa la bibon anyen, paske li te di m pa bezwen bibon. M gen pacifier la, ki se suson, m gen la. M poko lave l, e sa k fè m pa ouvri l. M bezwen lave l, chode l anvan. Apre sa pou m mete l nan ti bwat pou nou al avè l, ok? Alò, se tout sa nou te genyen pou ti videyo sa. Nou rete wè videyo a pran tout tan. So, m pa konnen si m ap fè youn pou mwen, oubyen si nou vle m fè youn pou mwen, nou ka di sa pou nou ka wè tout sa m genyen. Epi, that's it. That's it for the video, guys. So, mwen renmen nou anpil. M ale, n ap wè nan lòt videyo ki pa twò lwen. Bye!